Ofèt, nou oblije vann sosis la 100 goud. Poukisa? Lè w achte yon sachè sosis, yo mande w 300 dola san wete, san mete. Konbyen sachè a gen? 40 grenn. Wi. E w ap achte ketchup la 60 dola, w ap achte mayonèz la 60 dola, w ap achte tabasco a 60 dola, w fè 180 dola. W ap peye taksi pou al achte l, w ap peye taksi pou pote l tounen. E chak jou pou m pote l nan fò la, m ap peye taksi. Fè 40 pa 10 dola, konbyen kòb l ap ba w? L ap ba w 400 dola. Donk, 300 mwens 400 dola, fè 100 dola. San m pa gen kòb ketchup la, san m pa gen kòb mayonèz la, san m pa gen kòb tabasco a. W ap vann sosis fresko. Wi. E jodi a la se premye me. Wi. E èske se nan okazyon premye me a ou pwofite vann akseswa sa yo oubyen ou toujou gen yon antrepriz ki ap fonksyone, ki ap vann jan de pwodui sa yo? Ofèt, mwen pa gen yon antrepriz ki stab pou mwen vann fresko. Dabitid, depi gen yon aktivite, tankou pwogram, fwa, eksetera, mwen toujou fè fresko pou m al vann. Men m pa gen yon antrepriz ki fiks pou sa. Chak ane, mwen toujou pote yon bagay diferan. Ane pase, mwen te pot tchaka avèk fresko, men ane sa a, mwen deside pote fresko san tchaka. M pote l avèk sosis ane sa. Vrèman, ou ban nou eksplikasyon sou sachè sosis lan. Men, m pa m konnen nan lari, sosis la vann 50 goud. Èske se paske jodi a se premye me ki fè ou di nou 100 goud? Donk, sa ke mwen menm m ap reflechi, kòman fè yon machann sosis ap vann sosis la 50 goud? Sa ke m ap reflechi, se paske mwen m fè acha pou m vin vann nan fwa la. Pou m vin vann, e pa vann m ap vann li menm bò lakay mwen, se premye fwa m ap fè eksperyans lan. Donk, m fenk achte bagay yo, m fenk achte mayonèz la, ketchup la, tabasco a. Donk, si m t ap vann li au fur et à mesure, sa te ka rive ke mwen toujou vann sosis la 50 goud, mwen t ap tire kòb mayonèz la, ketchup la avèk tabasco a sou yon lòt sachè sosis. Vi ke tou m ap mete zonyon ladan l tou, m itilize zonyon, piman pike, vinèg, epi sa m pa di, piman dous, ki vann chè ankò. Donk, m panse si toutfwa yon machann vann li 50 goud, se paske l achte plizyè sachè sosis, ki diferan avèk mwen menm ki achte yon sèl grenn pou m vin vann. Donk, li pa fasil pou n jwenn jèn tankou w ap vann sosis. Ki mesaj w ap pote pou jèn fi parèy ou k ap gade? Donk, sa ke mwen m ap di jèn fi parèy mwen, nou nan yon peyi kote sitiyasyon yo trè difisil. Donk, se travay pou nou ede tèt nou, pa chita ret tann di ke n ap gentan, n ap gentan, n ap gentan. Se kòmanse depi jodi a, travay epi demen n ap wè rezilta travay nou. Dakò, mèsi. Dakò.